Hello, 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 byenvini sou chanèl Remèd Fèy la. Nou konnen m toujou pote bon konsèy pou nou. Sa ke nou wè nan tit videyo a, konsèy mwen pou nou jodi a se pou n evite tonbe ansent. Nou konnen kòman bagay la ye. Nòmalman kò w pa dwe pou ap fòse l. A chak fwa ke ou ansent, ou pran remèd ou jete timoun nan, sa bay gwo pwoblèm sou kò w. Sa vin kòz ke demen si Dye ve, oubyen nan kèlke ane, ou konn vin wè anpil moun gen pwoblèm, yo pa ka fè pitit. Lè konsa ou pral di se fanm k ap fè mechanste, dyab k ap sesi, poutan se ou menm nan move pratik. Imajine w nan on ane ou ansent 4, 5 fwa ou jete l, donk sa ap bay anpil pwoblèm ak kò w. Anben, pou evite bagay sa yo, nou konnen gen anpil bagay nou konnen. Premye bagay lan se fè planing. Nou ka fè planing, e sa depan de tip de moun nan, gen moun se piki, gen moun se konprime, men esansyèl lan se fè planing pou evite bagay sa yo. E dezyèm bagay lan se kapòt. Mete kapòt lè n ap koupe mezanmi. Nou konnen vyann nan dous vre, men chak fwa w ansent ou jete timoun nan tou, li pa bon pou kò w. So, mete kapòt. Epi toujou byen asire nou, mete kapòt lan pa anyen, men fòk nèg lan tou, li pa koupe vay ke vay. Gen nèg lè y ap koupe se tankou se tou y ap fouye, nèg sa yo mèt mete de kapòt l ap pete. So, toujou asire nou ke kapòt la byen mete. E lòt bagay ankò, sa ka rive apre relasyon an, ou pran yon konprime, pa egzanp, m kwè gen afè de aspèdi, yon bagay konsa, oubyen tou, ou bwè yon lòt bagay, ok, ou bwè yon bagay, apre w fin fè sèks la, si toutfwa ou gen enpresyon apre w fin konyen an, ke chan an voye anndan w. Sa se dezyèm bagay, se twazyèm bagay la. Apre sa, lòt bagay ankò ke ou ka fè, se sik manstriyèl fi an, ok, sa yo rele jan règ li vini an, fason règ li vini an, si toutfwa ke ou kontwole sa byen, li pa bezwen gason an sèlman, fi an tou, depi fi an kontwole sa byen, sa ap ede l pèmèt yo gen kontwòl sou kilè pou yo konyen, kijan pou yo konyen, kisa pou yo fè. So, si ou menm ou pa konprann sig lan byen, nan yon pwochen videyo m ap esplike w trè byen lè règ fi an vini, lè règ fi an fini, konbyen fwa ke konbyen tan ou ka kraze aprè, kilè pou konyen. So, pa gen ki pral di, ah, sa bagay sa m pa kwè ladann non. Se bagay depi lontan ke n metrize trè byen, n ap swivi trè byen. Anpil eksperyans fèt sou li, se yon bagay ki trè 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 fyab li ye. Nou konnen pa gen syans egzak, se vre, men lè w konprann li trè byen tou, w ap wè. Sig lan, penenpòt jan règ ou te vini, sig lan mache pou tout moun. So, pataje, epi, nou konnen.